Bonswa avèk tout moun, e jodi an nou pote nouvèl la pou ou nan bon ti mamit jan yo di l la. E se avèk anpil plèzi jodi an pou nou reponn de kesyon anpil zanmi, kòlèg, konpatriyòt t ap poze sou kesyon AFP nan peyi Chili. Ebyen, nou genyen kesyon yo ekri nan lang espanyòl, n ap sèlman entèprete yo nan lang kreyòl la. Men sa yo di. Yo di pwojè lwa a, li pa di ni kondisyon, ni ki tèm ki reyini pou moun pran lajan. Men tout moun ki gen yon kont kapab retire lajan yo. Se pou yo toujou respekte montan minimòm e montan maksimòm ke yo otorize a. Se sa a yo mande nan premye pati an, ki vrèman enpòtan. Fòk mwen di w byen, kesyon AFP, se pa yon kado, se pa yon favè yo fè nou. Imedyatman w ap travay avèk kèlkeswa moun li ta ye a, si ou gen kontra, se nòmal pou l peye e AFP pou ou. Se li k pral di, lè ou granmoun, a laj de 65 an, ou pa kapab ankò pou yo peye w sa yo rele pansyon. N ap kontinye pou tout enfòmasyon yo. Kounye a, yo mande ki moun ki kapab retire lajan yo. Ebyen, yo pale de montan minimòm nan. Montan minimòm nan, li fè konnen, li pale de lwa de 35 UF. Sa vle di, 35 UF a, li egal a tou prè de yon bidyon de pèso. Maksimòm nan, se 150 UF ki egal a 4.3 bidyonè de pèso. Sa vle di ki sa? Tout moun ki genyen e mwen de 35 UF de yon bidyon adelante, de yon bidyon pou rive pi fò, m mèt di pou 5, pou pi piti, moun sa kapab retire yon bidyon. De moun ki nan 150 UF, se moun ki genyen plis tan afilye avèk AFP k ap kapab retire montan ki se 4.3 milyonè de pèso. E pa bliye, n ap di w, e moun ki genyen mwens ke minimòm nan kapab mande pou retire total sa yo genyen sou kont lan. Sa vle di ki sa? Tout moun ki nan pati 35 UF, ki pi piti ke 35 UF, ki pa kapab retire yon bidyon de pèso, si moun nan genyen 200 mil a 900 mil, se sa yo kotize pou li, li kapab mande pou retire totalite sa a li genyen sou kont li an. N ap fè w konnen, rete konekte pou tout lòt nouvèl k ap genyen pou wè avèk pwosesis lwa a, kòman sa va ye nan kesyon AFP. N ap vini avèk tout enfòmasyon yo pou nou. Rete branche.